kontak mwen gen avèk manm leta majò a epi de lòt moun ki nan lame a, monchè, nèg yo dispoze a rann sèvis a la nasyon. Donk, mwen menm, si yo ta fè apèl a lame a kounye a la, monchè, avèk ta ba l materyèl, monchè, m pa kache di w, nèg yo ta ka bay de trè, trè, trè bon sèvis, yo ta rann peyi a, la nasyon anpil sèvis, e ankò de konsè avèk la PNH. Volonte a la, se kòmsi nou pa wè l, eksplike nou kòman l manifeste, piske ou gen yon lame ki kazène nan yon moman kote kò sa ta kapab ede lapolis la, piske gen de moun ki di w ke sa k gen la, se pa yon pwoblèm lapolis, se yon pwoblèm lame. Donk, malgre apèl sa yo, lame rete nan kazèn li, ti sa ki genyen an la, li pa kapab menm kòmsi ede lapolis la fè fas ak sitiyasyon an. Bon, m pa kwè yo fè apèl la vrèman non. Si yo te fè apèl la, se a vos ordres, mesye yo ta pral sur le terrain. Donk, men malgre tou, daprè sa m konnen, gen des opérations combinées ke yo fè avèk la PNH. Men mentnan, lame a pa gen materyèl. Et ce n'est un secret pour personne. Lame a kòmande zam, zam yo antre isi, gon anbasad ki kanpe, li di pa kesyon pou yo ba lame a, yo oblije ba lapolis zam nan. E m pral pi lwen, gon ofisye yo di mwen ki diplome de West Point, misye antre pou l antre nan lame a, gon anbasad kanpe, li di no way. Se nan polis la yo fè misye antre. Donk, nou konnen gen moun ki pa gen gwo peyi, ki pa vle lame Dayiti egziste. Dayè se yo ki kraze l. Mwen m toujou di pou moun sa, se pa prezidan Aristide ki kraze lame Dayiti. Lame te kòmanse pa kraze tèt li pa tout sistèm deriv ki te genyen, nou pa bezwen vin sou sa. Men mentnan blan kraze lame a, mentnan se ke nou te ka repwoche a prezidan Aristide, Aristide, prezidan Aristide twò kontan, blan te mande l kraze lame, kòm li te gen pou l bay pou l te regle avèk lame, li tou pwofite. Men si le président Aristide tenait à l'armée d'Haïti, li t ap di blan non, nou p ap kraze lame a, n ap netwaye l, retire vakabon ki te ladan li, epi pou nou te gen yon nouvèl lame. Donk, jiska prezan se pwoblèm sa lame Dayiti genyen. Pa kont, il y a les pays de l'Amérique du Sud, le Brésil, le Chili, le Mexique, ou wè yo ban nou bous d'études, yo prè pou yo sipòte nou. Men l'armée n'a pas d'équipement ni de matériel jusqu'à présent. Pa gen lontan, Majò Bastien, lame a te trè dekriye o pwen ke nou ta pral rive a demobilizasyon l an 1994. Men a la favè de degradasyon sitiyasyon sekiritè la, nou wè opinyon yo, yo evolye pa rapò a lame a. E se pa emosyon, piske gen de jèn k ap di si lame te la, si lame te efektif, lame te kapab pote yon kout men, men se petèt paske yo pa konn kisa lame a te reprezante avan l te kraze. Bon, efektivman, sa a été la plus grande erreur, la plus grande bêtise humaine commise par nos dirigeants de l'époque en 94, lè yo demantle lame a, yo pa t dwe kraze lame a. Paske devan lame ki fè betiz, ki komèt bavure. Dayè, kòm pou repete le professeur Gérard Groupe, il n'y a pas d'armée sainte. Sa pa egziste. Tout lame komèt des bavures, des bévues, tout, et cetera. Pa rapò a sa lame chilyèn fè lò du coup d'État du général Pinochet an 73. Men monchè, nou se sen nou ye devan, men lame chilyèn la. Lame bolivyèn, m te di nou lè nou emisyon sou Karayib, se lame ki fè le plus de coup d'État militaire au monde. Men lame bolivyèn la, jodi a si w al an Bolivi, w ap wè lame a nan tout forè, ap plante pye bwa, ap fouye pui atezyen pou popilasyon tou e tou, lame a la. Ou pa dwe kraze l. Toutes les institutions sont bonnes, ce sont les hommes qui font les institutions. Tout enstitisyon gen vakabon, gen moun de byen. Legliz pa gen vakabon ladan l? Pou dè tenten w tande eskandal prèt, monsenyè enplike, men yo pa kraze legliz. Lajistis, lè w pran lajistis ayisyèn, pou sa jij dezòd, pou tande eskandal ki fèt, men lajistis egziste. Donk, on ne devait pas démanteler l'armée en 94. Se sa n ap peye la. Si lame te egziste, mezanmi, de bandi sa yo k ap fè lalwa, menm nan rèv ou pa t ap wè yo, vwa de la reyalite. Donk se jodi a fò w ka konprann kounye a tout moun, e menm dè moun ki te pi ostil a lame, dè antimilitaris notwa, monchè si w tande mesye sa yo nan radyo kounye a, monchè sa fè plezi. Ap yo di wi ke yo bezwen lame, e nou bezwen lame a vrèman. Ò, n ap gade jan l ye la, blan di l p ap vini. Donk monchè se nou k pou mare senti nou, degaje nou pou nou rezoud pwoblèm nan wi. Anbriyon e lame e entènasyonal la li menm li pa soutni demach la e alòske genyen bezwen pou ke w ta gen yon lame efektif nan yon sitiyasyon konsa ki avni sa nou gen la e kòm lame a? Bon monchè fò lame a fò l gen sipò di gouvèneman se ke m sipoze ke l genyen. Li gen deja le support, l'appui de la nation, paske tout moun ap mande pou lame, pou nou gon bon lame kounye a la. Donk, mesye, m swete ke Kounye a, pou yo ta fè efò, chèche materyèl, pou pase pa lè mache paralèl, paske se pa yon sèl peyi ki vann zam, ni fè zam. Nou ka pase pa de mache paralèl. E pa gon lè, tou dènyèman, ou te tande yon eskandal yo fè pou afè de, kòman, galil yo te kòmande, men sikui a te pase pa lè vwa, yo te fè sikui nòmal, galil yo te antre ann Ayiti. Donk, yo ka, si yo vle, yo ka pase pa menm sikui sa pou yo jwenn zam nan men lòt peyi. Lè w pran yon peyi kòm Izrayèl, pa egzanp, se youn nan gran pwodiktè zam e ankò de materyèl de kalite. Nou ka pase pa Izrayèl. Donk, inevitableman, fò yo ban nou materyèl. Paske ou pa ka goumen avèk, pou volim zam mesye sa yo gen nan men yo. Lame a pa ka, ou pa ka parèt avèk yon nèg ki gen yon, comment s'appelle-t-il encore? Yon fizi Galil nan men. Ou menm ou pa ka parèt avèk yon ti pistolè 9 milimèt devan li. Fò w gen materyèl pou batay. E pou ranpòte yon viktwa, il faut avoir une supériorité de feu sur l'ennemi. Se sa yo t aprann mwen a lakademi militè. Sa ki ekri kòm dokiman sou fòs sa a, se yon fòs ki ta dwe oryante vè le devlopman. Ò, reyalite a, li egzije aske ou gen yon lame ki ekipe, ki kapab fè fas e ede lapolis la nan sitiyasyon nou ye la. Ou menm nan konpreyansyon, ki lame jodi a pou Ayiti? Bon, nou bezwen yon lame, sètadi ame de devlopman. Se yon lame kounye a la, ou t ap gen la, monchè, li t ap okipe lantretyen dè wout, monte nan tout mòn, mòn yo devaste, al plante pye bwa, eksetera, ede popilasyon. Mentnan, gon yon sitiyasyon ki depase lapolis, e c'est écrit noir sur blanc dans la Constitution, l'exécutif fait appel à l'armée pou vin rezoud pwoblèm nan. Donk, nan sitiyasyon sa nou te la, si nou te gon bon lame la, monchè, li t ap pati rezoud pwoblèm nan, epi retounen nan kazèn li, al okipe de lòt tach, epi kite lapolis la pou fè sekirite dè ri. Kisa sa di w, gen de moun ki konn ap di lame po bannann, kòmsi li ap pale de sa nou gen la, anbriyon lame a. Bon, PS, lè w moun di sa, ou choke mwen, paske tout moun konn ki amou ke m genyen pou lame, m pa, ou pa dwe ap dekri yon enstitisyon konsa. M pa dakò ditou, ditou, ditou moun k ap di lame po bannann. Nou gon lame, jan l ye a, paske se yon lame anbriyonè, paske li te fè 22 zan l pa egziste. Donk, maintenant, il nous faut un peu de volonté, et surtout de la part du gouvernement, pou mete yon bon lame sou pye. Mèsi bokou, Majò Patrick Bastien, avèk ou nou t ap pale konsènan lame a, men nou te pran pou pretèks pwopozisyon Clarens Renois fè pou peyi a e ta dote l de materyèl nesesè apati de sa l rele yon solidarite sitwayèn pou pèmèt nou achte de materyèl ki ta ka pral sèvi lame e lapolis nan kad batay kont ensekirite a. Donk nou konnen lame a li menm li sanse gon inite avyasyon nan eklèsi nan. Nou t ap gade konpetans sa yo, èske yo ta kapab efektivman sèvi. Mèsi bokou Majò Bastien, ou te mete w disponib pou n te abòde sijè sa a. Bòn jounen. Dakò, mèsi Pierre, epi toujours à ton service. Bonne journée et je salue tous les auditeurs et auditrices de Radio Caraïbes. Merci et bonne journée. Nan pwopozisyon mesye Clarens Renois ki se lidè UNIR lan, li te di lansanm de materyèl li panse e de moun ki trè rich anndan peyi a e de sitwayen e de bòn volonte te kapab met ansanm ok pou achte yo, yo evalye a 13 milyon dola ameriken. Pa kont, gouvèneman nan kòmand kòmand li fè li fè bò kote konpayi kanadyèn nan, se 12 milyon dola US pou 18 blende. Donk, pandan semèn nan, m t ap eksplike sa talè a, la ministre de la Justice et de la Sécurité publique, minis AI, ki se madam Emmelie Prophète Milcé, te fè dè sòti nan laprès e konsènan blende yo, li te fè le pwen e li te akize konpayi kanadyèn nan e konpayi kanadyèn nan reponn. Non sèlman yo pale avèk laprès kanadyèn, men yo fè yon nòt sòti.